tout moun, byenveni nan videyo sa kote ke nou pral pale de Business Manager Facebook. Alò, avan ke m montre w kòman pou kreye kont Business Manager Facebook ou an, m ap di w de twa mo sou li trè vit. Alò, yon Business Manager, li sipè enpòtan lè w vle fè biznis avèk Facebook, sètadi pou ke Facebook pèmèt ou fè piblisite sou platfòm li an e gen aksè avèk itilizatè li yo, donk fòk ou gen sa yo rele yon Business Manager, dakò? Donk, pou gen Business Manager an, fòk ou kreye li. Men avan tou, a ki, m te ka di, ki sa ke w pral jwenn nan Business Manager a? Men Business Manager a pèmèt ke ou genyen sa yo rele de kont piblisitè, paske se yo ke ou pral itilize pou ka fè piblisite. Li pèmèt osi ke w jere paj, ok, li pèmèt osi ke w bay aksè a de moun. Nou pral wè sa nan modil Project Management, kote ke nou pral montre w kòman ou gen dwa bay lòt moun aksè avèk kont ou, avèk paj ou, pou ka, m te ka di, delege, m te ka di de twa wòl nan biznis ou an pou ka gen mwens chaj e konsantre w sou sa ki enpòtan pou ou nan biznis ou an, ok? Donk jisteman, Facebook pèmèt ke ou bay lòt moun aksè atravè Business Manager an, swa a paj ou oubyen a kont piblisitè ou, si pa egzanp w ap travay avèk yon lòt ajans. Li pèmèt osi ke ou menm, pa egzanp, ban m pran ka pa mwen ki gen yon ajans, si pa egzanp ou vle m fè piblisite pou ou, mwen oblije gen yon Business Manager, yon kont Business Manager pou m ka mande w aksè a paj ou a. E ou menm osi, ou oblije gen yon Business Manager pou ka ban m aksè a paj ou a. Èske sa m di w lan? Donk se poutèt sa li sipè, sipè enpòtan ke ou gen sa yo rele yon kont Business Manager, ok? Donk pou kreye yon kont Business Manager, ou prale sou lyen ki make business.facebook.com. M ap repete ankò, business.facebook.com. Ou prale sou lyen sa, w ap tonbe sou paj sa la, dakò? E w ap klike sou bouton Create Account pou ka kreye yon kont Business Manager. Donk, lòt bagay ki sipè enpòtan, fòk ou konnen ke pou kreye kont Business Manager, ou oblije itilize menm done ke ou konn abitye itilize yo pou antre sou pwofil Facebook ou a. Donk, w ap rantre done ou yo la, dakò? Donk, m pral rantre done pa m yo, ok? Pou nou ka ale vit, 2 segond. 2 segond. Donk, la mwen loge. Donk, w ap wè kòmsi se kòmsi pa t gen chanjman. Men gon ti chanjman paske w ap wè tèt mwen la, ok? Sètadi ke mwen nan back office Business Manager. Donk la, mwen pral kreye kont, m ap kreye yon nouvo kont. Nòmalman, m espere ke y ap kite m paske m gentan gen plizyè kont deja. Donk, nòmalman, w ap klike sou bouton Create Account, ok? Donk, ou rive la. Donk, pa egzanp, ou mete, je vais prendre juste un exemple, m ap mete All My Store. All My Store. Ok, ba, m ap kite non mwen, dakò? M ap kite non mwen jis pou ke nou ka fè sa. M ap mete yon email. Alò, sa ki enpòtan, lezami, se ke email ke w ap mete a, mete yon email ke w konnen Facebook ka vrèman itilize pou kontakte ou, si toutfwa gen notifikasyon pa rapò a kont lan, tout bagay sa yo, e ke y ap kontakte w sou email sa. Donk, li enpòtan ke w mete yon email ki valab, ok? Ou pa oblije mete menm email avèk boutik ou an, ou pa oblije oubyen menm email avèk biznis ou an. Okontrè, se bokou mye ke w gen yon lòt email, sa pèmèt ke ou, m te ka di, vi ke se de platfòm diferan, kòmsa ou gen dwa gen yon lòt email kote w ap jere piblisite, ke piblisite avèk Facebook, kòmsa ou ka gen yon ide vrèman de done k ap, oubyen mesaj k ap vin jwenn ou, oubyen done ke Facebook ap voye ba ou, ok? Donk, nou klike sou Next. Donk, l ap mande w country, donk w ap chwazi nan ki peyi ou ye. Mwen, si m mete Lafrans, pa egzanp. Street, m mete 52. Donk, malerezman, nou p ap wè adrès yo, men vwala, m mete adrès biznis mwen an la. Donk, si gen telefòn, w ap mete telefòn. Si genyen, pa egzanp, rejyon nou isi, se an Île-de-France nou ye, dakò? Donk, mwen mete Île-de-France. Epi w ap mete website ou an la. E sa, se sipè enpòtan. Yo mande w, èske kont sa, ou pral itilize li pou ka pwomouvwa pwòp sèvis pa w, oubyen se yon sèvis ke w ap fè pou lòt biznis. Tankou si, pa egzanp, mwen ki gen yon ajans, m t ap kreye kont lan pou ajans mwen, m t ap mete ke m ap itilize kont lan pou m ka ofri lòt sèvis, kòmsi ofri sèvis oubyen fè piblisite pou lòt biznis, m t ap pran sa, men vi ke ou menm se pwòp biznis pa w ke w ap jere avèk kont lan, ou kite kote li a la sou premye fraz lan, ok? Ou fè submit. Ah, atann. Donk, yo mande fòk mwen mete telefòn nan. Mwen mete yon telefòn. 2 segonn. Donk, pa bliye mete telefòn ou an, se sipè enpòtan. E website lan, donk, nou dwa mete any website ke w vle. Pa egzanp, Shopify. M ap mete jis, je vais juste mettre un truc. golf.myshopify.com. Donk, sa se pa lyen sa, ou menm mete lyen boutik ou an, ok? Se jis ke m pa t atann mwen a li ap, m kòmsi egzije lyen an, e poutèt sa m fè sa. Donk la, ou fè submit. Paske ou gen dwa chanje li aprè, donk se pa yon sousi. Atann 2 segonn, sa pran kèlke segonn pou ke sa fèt. All my store, confirm your email address. Donk, yo ap voye yon email ba ou pou ke w ka konfime ke email lan se byen ou menm. Ou wè sa m di w lan, yon fwa email lan konfime, kont ou an l ap prè pou itilize. Donk la, pa egzanp, l ap jere kont lan. E vwala. Donk, ou gen sa yo rele yon kont Business Manager avèk All My Store. Ok? Donk, sa se premye pa ke w fè, m te ka di, nan kreyasyon kont Business Manager ou a. Donk, nan lòt videyo a, nou pral itilize lòt kont ki deja la, ok? Pou n ka ba w plis ide sou bagay ke w ka fè. Men avan m pati, ban m montre w egalman de twa bagay ki enpòtan. La, y ap montre w de twa bagay ke w pral bezwen. W ap bezwen yon paj, w ap bezwen yon kont piblisitè pou w ka aprann fè piblisite. Donk, nòmalman, kont lan li gentan kreye paske dè ke ou rantre sou li, li ba w sa yo rele yon vizyon de kont piblisitè ke w ap genyen. E l ap mande w pou ajoute moun, de kolaboratè. Paske lè w ajoute de kolaboratè, sa montre Facebook ke w se yon moun ki vrèman ap fè biznis. Sa m di w lan, se poutèt sa yo ka mande w toutan pou w ap ajoute kolaboratè, pou yo ka asire w ke ou gen yon vrè biznis, ou gen yon vrè aktivite. Èske sa m di w lan? Men ou pa oblije, ou pa oblije ajoute okenn kolaboratè, ou gen dwa jere biznis ou pou kont ou, donk pa gen okenn sousi a sa, ok? Donk vwala, donk nan lòt videyo nou pral wè yon ti pe back office lan, e m ap esplike nou plis bagay sou back office la pou ke ou ka abitye avèk back office la. Mwen di w a trè vit nan lòt videyo a. Ale, tcha tcha guys.